salye w ankò yon fwa, se Ann Ede ki antre lakay ou jis avan ke nou pale w, nou di w sa ke n gen pou n fè, sa n pral fè. N ap pwofite remèsye w, n ap di w mèsi, e ou menm ki te gade dènye videyo ke n te lage pou n te adrese senpati nou, ok? Nou te adrese mo de soulajman a la famille présidentielle et à tout pèp ayisyen an, ke nou di w mèsi, paske ou te pataje l, ou te like li. E n ap mande w tanpri ou menm tou ki te pataje, anfèt, videyo sa, n ap mande w toujou kontinye pataje, like paj lan, ok, abòne avè l. Lè m di abòne, nou konnen se yon paj Facebook li ye, ba l yon like tou senpleman, ok. E nou pa t kapab rete pou nou pa t voye mo senpati nou bay pèp ayisyen, paske tout moun te choke pa sa k te pase a. Ou konprann? Paske Ayisyen ap imilye, nou kontinye ap imilye, nou se yon pèp, nou konnen yon pèp ki fè anpil batay, nou se yon pèp de rezilyans, nou se yon pèp ki djanm. Donk, ok, n ap pwofite pou n salye w ankò yon fwa, e nou salye, anfèt, chak grenn moun, ok. N ap salye, anfèt, tout ekip lan, anfèt, ki ba nou sipò, anfèt, k ap ba nou ide, la belle Mika e Doktè John tou. Nou salye, anfèt, Queen Marie Denise, Doktè Delouche, n ap salye Madam Evangeline tou, ki vle monte abò pwojè sa. Donk, se kisa l ye? Nou vin prezante w, nou vin di w ke nòmalman, jan ke nou te pwomèt li an, paske sa gen plis ke, m kwè plis ke yon mwa de sela, kote nou te rankontre nan lopital Bernard Mez, nan lopital Bernard Mez, a vrè di, nou te rankontre plizyè moun avèk yon ti bebe, donk, ki malad, ki gen yon timoun nan men yo ki malad. Bon, mwen menm, a vrè di, fò m di nou, se nan televizyon m konn wè bagay sa yo. Mezanmi, fò m di nou, se bagay m konn ap wè nan fim, ok? M konn ap wè nan fim, timoun gwos tèt, ou konprann? Tèt la tankou blad, mezanmi, m te vrèman pè. M ap di, oh my God! Epi m te apwoche mwen pa imanite mwen, te touche mwen, m te apwoche m de moun sa yo. Donk, gen youn ke m te fè entèvyou ansanm avè l. Epi mwen te mande l kisa l ap genyen. Li te di m vrèman, malgre sa, m pa t ka fè anyen pou li, sa m te gen nan pòch mwen an ke mwen te ba li. Èske w konprann? Gen k pa t gen telefòn. Mwen te menm pran videyo sa a, mwen poste sou paj mwen avèk foto ti bebe sa a ki sou bra madam sa a, ki sòti, gen youn ki sòti Sen Lwi di Nò, gen youn ki sòti Gonayiv, gen youn ki sòti Plato Santral. Donk, e malerezman m pa t jwenn okenn sipò pou dam sa, paske nòmalman li te vin nan lopital, lopital Bèna Mez, nou konnen se yon bagay ki vann, se yon lopital, se yon lopital de kalite, sa vle di ke tout bagay an Ayiti gen kalite, nou konnen Ayiti lopital ankò se liks, men menm yon sant de sante nou konnen pa gen bagay sa yo, dispansè, nou pa difisil, ou konprann, donk nou te touche pa sitiyasyon an, nou te di bon, anfèt, ban m adrese de zanmi ke m genyen, èske yo kapab ede dam sa a omwen? Paske timoun sa a, ou pa konn kisa l ka deveni. Paske jounen jodi an, nou te gen prezidan Jovenel kòm prezidan de la Repiblik, Martelly, prezidan Martelly, ou mèt di sa w di, jounen jodi an, li rete listwa ke l ap etidye, tout timoun, ti bebe ap etidye prezidan Martelly, non sèlman atis lan ki te vin prezidan, e gen lòt tou, depite, senatè, majistra, kazèk, ok, bon, sa se pòs elektif, ok, pòs etatik ke yo ye, minis, men, si nou pral nan pòs pwofesyonèl yo, nou konnen, pa egzanp, timoun sa te ka vin yon bon teknisyen an elektrisite, kontabilite, ok, li te ka yon kontab tou, ou konprann, a linivèsite lè timoun nan ale. Sa vle di ke yon bon ekonomis, yon doktè. Sètadi ke se nan objektif sa ke fè nou te fè, anfèt, nou te poste l. Wi, nou brase lide, e nou gen zanmi nou ap kontinye mande èd ke nòmalman pou nou te sipòte l. Donk, nou pa t jwenn ase. Nou gen Marie Denise, nòmalman ki se yon bon zanmi nou ke nou te rankontre sou Facebook. Men, avèk Doktè Dolus ki reponn e ki ba nou sipò pa l. Lè m di ba nou sipò pa l, sa n ka fè se li n ap fè. Donk, yeah, nou pral gen pou nou wè madam sa. Paske nou ap pote lamanjay pou li. Ok, nou achte diri pou li. Nou achte lwil pou li. Nou achte savon. Nou achte spaghetti. Ok, pou nou pote pou nou al wè l. Paske nòmalman, dans la vie, tout sa w fè, li gen rekonpans. Rekonpans lan petèt si w te fè l byen, w ap resevwa mal, si w te fè l byen, w ap resevwa byen. Enben nou menm nou chwazi fè byen, e dayè se avèk moun ki de byen n ap mache. Ou konprann, m ap salye, m ap pwofite salye manman lavi tou, ki se moun pa m, ki se big patnè m, ki se son fanmi, ki son ideyalis pou mwen. Ok? On ideyal moun. Ok? Yeah! Se nan objektif sa ki fè ke bay piti pa di chich, paske nou, an Ayiti nan moman sa la, jan m di nou an, lè w bay yon moun yon plat manje, yon plat manje se yon balon dò, nou tout konn sa. Yon plat manje se yon mirak ke l ye. Ok? Lè w bay moun yon plat manje, ou ede l mete men nan bouch, m p ap ba n manti timoun, Woww, se yon gwo bagay ke ou fè pou li. Ou konprann? Lè moun nan jwenn yon plat manje, genyen ki di, o non di Panm Baba Anba Boukèt Panyòl. Genyen ki di, o non di Pè e di Fis e di Sentespri. Genyen ki di, Amèn. Genyen ki di, Mèsi Jezi. Paske kisa l ye? Gen moun k ap fè 3, 4 jou san manje. Jounen jodi an, imajine ou ba yon moun yon moso manje. M p ap ba w manti, moun sa p ap janm pa sispann priye pou ou. Moun sa p ap janm sispann priye pou ou. L ap toujou, l ap priye pou Bondye pa, pou yon epeng pa pike w. Donk, nou pral ede dam sa e n ap kontinye fè l. Nou prale nan Sen Lwi di Nò, n ap gen pou n al plizyè lòt kote. Ok, nou gen objektif, nou gen gran pwojè pou nou bay kaye avèk timoun ki gen pou al lekòl. Èske nou konprann? Donk, se sa ki fè ke nou te motive pou nou mete ide, pou nou brase ide, pou nou te adrese avèk de moun ke nou konnen o nivo dyaspora ki sansib, ki vle, ki pa kapab. Gen moun ki pa t ba nou lè nou te adrese, nou te fè pòs lan sou paj pèsonèl pa m ki se Jean Jeanty. Donk, men yo pa t reponn, petèt ke yo te kapab panse se blòf. E youn nan rezon ki fè nou fè videyo sa, nou kapab wè l. M ap retire linèt la, nou wè li? Yeah. Men djaz la. Ok, se Jean Jeanty. Sa vle di ke nou pa sou blòf. Donk, se pou nou di w ke nòmalman, 1, nou vin di w ke nou pral wè dam sa. E n ap kontinye al wè dam sa. Ou menm tou, ki ta kontinye vle ede, ede nou. W ap wè nimewo ap pase anba sa. Paske ede nou avanse nan pwojè a, gen moun, anpil moun ap soufri. Pa gen lopital. Pa gen anyen. Moun, an Ayiti jounen jodi a tout kondisyon reyini pou mouri. Sa vle di ke nou gen fyèlte, ta e sa k fè n pa mouri. Men, kòm yo poko mouri, sa k ka resisite yo, n ap resisite yo nan fason ke nou kapab. Ok, nou salye chak grenn moun e fondasyon e United Foundation ki se pou Marie Denise e nou salye m kapab di e Doktè Delouche, nou salye Fondasyon Manman Lavi tou ki la, ke nou kap fè bèl travay nan moman an. Donk, big up, kontinye like paj la, ann ede, n ap wè l, ann ede, envite zanmi w, ok, n ap tann sipò nou chak. Pataje l, si se pataje ou ka pataje l, pataje l. Si se yon kòmantè ou kapab kite, kite yon kòmantè pou nou, pou w felisite nou, pou w ankouraje nou de sa n ap fè. Mèsi.